Bonswa lemond, espesyalman avèk chak grenn moun ki nan fanmi Fritznel la réalité de la vie. Nan videyo jodi a, ou gentan wè nan pral pale w de anpil bagay ke gran paran nou yo, yo konn fè pou nou petèt nou konn inyore yo. Sa ka rive menm timoun nou ki fèt jodi a nou pa fè l pou yo, e se de pwoteksyon ki kapab ede nou pou nou kapab konbat avèk kèlkeswa maladi, kèlkeswa viris ki ta kapab antre nan mond lan. Alò, se pa paske nou menm Ayisyen nou gen yon kò ki fè, se pa paske nou pafè ki fè gen kèk maladi ki pa kapab afekte nou. Men se paske genyen de bagay ki anndan nou ke paran nou yo te fè pou nou depi le jou menm nou te pran nesans ki kapab ede nou. Avan nou antre nan videyo sa, nou remèsye chak grenn moun ki abòne sou chanèl sa. Pa bliye pandan wap tande video sa pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi. Envite yon lòt moun vin abòne nan chanèl sa pou fanmi an li kapab agrandi. Jan nou di w lan an nou rantre egzakteman nan videyo a. Pa bliye nou konnen gen anpil anpil epidemi ki ap fè ravaj nan mond sa. Espesyalman si n ta pale de kolona viris lan ki ap fè anpil ravaj. Alò gen yon bagay nou ap panse e nou ap imajine. Chak paran ayisyen, sitou paran ki rete nan zòn andeyò yo, a chak fwa yo fè yon timoun, avan menm ke yo bay timoun nan manje, gen yon bagay yo bay timoun nan, yo rele li yon lòk. Lòk sa ke paran li bay timoun nan, avèk kisa ke paran li prepare li? Yo prepare li ansanm avèk lay, yo prepare li ansanm avèk lwil maskreti, epi yo prepare l avèk yon bagay yo rele miskad. M panse chak Ayisyen, ou konnen kisa ki miskad. Alò, manje sa nou kapab di ki se yon lòk yo prepare pou yo bay timoun nan, nou kapab di se pa yon manje ki pwòp pou yon timoun ta manje pandan ke timoun nan li poko menm manje, pandan ke timoun nan li apenn fèt. Se pa yon manje nou kapab di ki pwòp pou ke timoun nan li ta manje. Alò sa tou se yon bagay ke paran li bay timoun yo, nou kab di sa se kòm yon antiviris li ye. Se sa k fè tout Ayisyen, depi nan tan lontan nou konn tande paran, anpil moun konn ap di Ayisyen, mikwòb pa touye Ayisyen. Pou ki rezon ke yo toujou ap di mikwòb li pa touye Ayisyen? Se paske nou lè Ayisyen depi lè ke nou ne, paran nou yo te deja mete yon antiviris anndan nou. Sa vle di akoz de lòk sa ke paran nou li te ba nou an, li pèmèt ke kò sa li kapab konbat avèk anpil, anpil maladi. Rezon pou lakèl nou mete videyo sa pou nou pale ansanm avèk ou. Pa bliye nou konnen gen anpil viris k ap antre nan mond lan e gen anpil maladi ki ap fè ravaj. Espesyalman avèk nou menm nan peyi n ap viv lan, gen anpil moun k ap frape pa maladi sa e gen anpil moun tou ki ap mouri. Alò nou menm, nou poko janm tande kote gen yon Ayisyen ki pase nan jounal pou di men gen yon Ayisyen ki gen maladi sa. Menm nan travay nou y ap poze nou kesyon, èske maladi a poko touye Ayisyen, kòman sa ye? Èske li rive nan peyi nou? Alò, egzakteman li rive ann Ayiti. Men nou si e sèten ke anpil Ayisyen nou ap pwoteje kont maladi sa. Rezon pou lakèl nou gen yon antiviris ki anndan nou depi lè nou ne ke paran nou li te ba nou. Alò nou ap konseye chak grenn Ayisyen ki ap viv andeyò peyi a, ki ap viv nan dyaspora. Lè w fè yon timoun, pa neglije fè sa ke paran yo te konn fè pou ou a, toujou bay timoun nan yon lòk. Toujou chèche lwil maskreti w, toujou chèche lay ou, toujou chèche miskad ou, bay timoun nan yon lòk. Donk gen de bagay ke paran nou yo fè pou nou, nou pa menm konn poukisa yo fè yo. Alò, se lè nou twouve nou nan de moman difisil, se lè nou twouve nou nan kèk sitiyasyon, nou pral wè poukisa ke paran nou yo li te fè l pou nou. Se sa k fè nou ankouraje w menm k ap viv nan dyaspora, ki ap viv andeyò peyi a, lè w fè yon timoun pa neglije fè sa ke paran te fè pou ou a. Chèche lwil maskreti w, chèche grenn miskad ou, chèche lay ou, bay timoun nan yon lòk, donk ki se yon antiviris ki kapab ede l konbat avèk anpil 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 maladi. Alò nou ankouraje ou menm k ap tande videyo sa, fè prekosyon. Ou menm k ap viv nan peyi kote leta peyi a li pran dispozisyon, li mande pou moun pa sòti nan lari, pou moun rete lakay yo. Donk maladi an li vrèman, vrèman atrapan. Donk ou plis pran li nan kontak moun ansanm avèk moun. Pa sòti nan lari, ou gen dwa sòti nan lari, ou jwenn avèk maladi a epi ou rantre lakay ou, ou vin kontamine swa pitit ou, swa madanm ou, swa mari ou. Rezon pou lakèl nou fè anpil anpil pridans e a chak fwa ke ou sòti nan lari ou antre lakay ou, pa bliye lave men w, itilize sanitizer pou si tout fwa ke mikwòb sa li ta lan men ou, pou kapab detwi mikwòb sa lan men ou, pou ou pa pataje li ansanm avèk yon lòt moun ankò. Se trè, se trè enpòtan. Lòt bagay ankò mezanmi, pandan moman viris sa, nou wè ke lemond an, li tèt anba. Donk, gen anpil lòt nasyon yo kote genyen 7000 moun k ap pèdi lavi yo, 8000 moun k ap mouri. Donk, gen anviwon plis ke 20000 moun ki deja mouri dan lemond akoz de maladi sa. Alò nou menm Ayisyen, nou menm ki se nwa, Bondye pwoteje nou anpil, anpil, anpil. Nou pa dwe rete engra anvè Dye, nou dwe remèsye Bondye dabò paske Bondye jiska mentenan ke li ap pran swen nou, jiska mentenan ke Senyè a, li pote nou sekou, li prete nou sekou. Se pa paske nou pi byen. Anpil lòt nasyon ap poze kesyon swa nan travay nou, konbyen Ayisyen k mouri deja, kòman sa ye nan peyi nou. Alò ilèvre li rive an Ayiti, men nou mande w menm ki gen yon lafwa nan Bondye, toujou rete lapriyè. Pa bliye nou menm Ayisyen tou nou gen anpil anpil avantay nou konnen. Remèd natirèl yo, yo vrèman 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 enpòtan pou mwen menm avèk ou. Mezanmi, konsome anpil sitwon. Donk se yon viris menm jan avèk tout viris. Sa kapab rive ke viris sa li pli grav, men igual se yon viris ke li ye. Yon viris kapab rantre sou yon moun depandamman de ki tip de kò ou genyen. Èske ou soufri maladi? Viris lan li kapab antre sou ou epi li sòti trè trè rapid. E viris sa ke nan lari an li pè bagay ki cho. Mezanmi pa twò konsome bagay ki glase pou kapab konbat ansanm avèk viris sa. Mezanmi bwè anpil anpil sitwon, bagay natirèl yo, lay, mezanmi konsome yo, zonyon, konsome yo paske remèd ki natirèl yo, yo vrèman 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 bon pou kò nou. Se rezon sa ki pèmèt nou menm nou toujou ap epanye paske gen anpil bagay ke nou konnen, gen anpil bagay nou fè ke anpil lòt nasyon yo pa konnen pou yo fè yo. Alò nou konseye ou mezanmi kèlkeswa sa ou konnen ki bon, lè w sòti nan lari lave men w de 20 a 30 segond avan menm ke ou touche, avan menm ke ou manje, avan menm ke ou mete men nan bouch ou. Pa bliye viris lan li ap pwopaje li nan lè a. Donk viris sa li egzakteman se yon pwazon. Donk nou konnen sitwon mezanmi kèlkeswa viris, kèlkeswa pwazon ki tonbe sou kò a, ki sitwon an li kapab elimine l. Se pou rezon sa n ap mande ou, ou menm ki santi swa ou gen gòj fè mal, ou genyen tout nen w yo k ap fè w mal, ou kapab pran sitwon an, ou prije l nan gòj ou e ou kapab menm prije sitwon sa nan nen w tou. Gagari dlo cho nan gòj ou ansanm avèk bitabonak, ansanm avèk ji sitwon ki kapab elimine mikwòb sa trè trè rapid. Mezanmi nou lèzayisyen, nou se yon nasyon ki vrèman, vrèman pa gen chans. Alò mwen, mwen swete ke Bondye li epanye nou. Gen yon bagay m toujou di, donk si viris sa li vini pou detwi tout lemond, donk nou pa gen pwoblèm, nou dakò pou n pase pa viris lan. Men si viris lan li pa vini pou detwi tout lemond, li gen moun l ap frape, li gen moun ke l p ap frape, mwen menm m espere ke nou menm Bondye epanye nou. Ilèvrè ke n ap frape, men m espere ke Senyè a, li epanye nou. Mezanmi, pa neglije fè prekosyon. Pa neglije fè prekosyon. Pa neglije pwoteje tèt nou. Gen kèk bagay nou pa dwe fè nan moman sa. Moun ki gen kòb, pa al mete kòb labank. Ou menm ki genyen seguro w ap peye, sa vle di ou menm k ap peye asirans, pa al peye asirans. Lòt bagay ou pa dwe fè ankò, pa mete w atriste, pa mete l nan tèt ou pou di viris sa pral pran m, m ap pral mouri, m ap pèdi lavi m. Non, nou pa vle w mete bagay sa nan tèt ou, nou vle ke ou retire bagay sa nan tèt ou si toutfwa ou menm ou te rive panse yon bagay konsa. Retire l nan tèt ou e mete sa nan tèt ou ke viris lan li p ap frape w. E si toutfwa ke viris lan li t ap frape w tou, mete sa nan tèt ou, ou p ap mouri, w ap reviv ankò. Paske gen de bagay ou mete nan lespri w li kapab pèmèt ou pa viv alèz, li kapab pèmèt ou vin toumante. Se pou rezon sa nou mande w silvouplè, chak grenn moun ki gen chans tande videyo sa, pa mete jan de panse sa yo nan tèt ou pou di viris sa la pral frape m, m ap pral mouri, m ap pral pèdi lavi m. Non. Rete lakay ou, kwida fanmi w, kwida madanm ou, kwida mari w, pa sòti nan lari, ti sa nou genyen manje yo, si nou gen kòb labank retire, mete lakay nou paske nou pa konnen kòman sa li pral ye pi devan. E lè otorite peyi a di moun pa sòti nan lari, si w sòti nan lari yo kapab fè w peye monta, yo kapab arete w, li kapab vini pi grav pou ou. Rezon sa ou oblije tande. Alò nou te kontan pou n te pataje videyo sa ansanm avèk ou. Nou di mèsi avèk ou menm ki te tande videyo sa jiska lafen. Pa bliye, rete sou chanèl la. Sa vle di abòne ak chanèl la e lè w fin abòne, aktive klòch notifikasyon an yon fason pou kapab toujou prezan nan chak videyo ke nou poste sou chanèl La Réalité de la Vie. Nou te kontan pou n te. pataje videyo sa ankò. Pa bliye bay videyo a yon like, pa bliye pataje l avèk yon lòt grenn moun ankò pou kapab ede kominote ayisyèn nan li avanse. Paske konsiy sa yo ap ede nou anpil, konsiy natirèl yo. Donk an nou toujou fè yo paske nou se ayisyen. N ap kontre ankò nan yon pwochen videyo pou yon lòt enfòmasyon tou nèf.